Aktyèlman la, mwen nan chanm li an, m chita. Mwen ap dodine, dodine, ou konprann? Se yon dodinèt. Epi men ni, l ap tete lè manmèl. L ap tete lè manmèl. Vous voyez? C'est ainsi. Mezanmi gad tèt mwen. Tankou e kote nich. Kote poul fè nich li. Rete. Peyi an lòk cheve m lòk tou. Rete. Wi, guys se konsa men ni. Li la, l ap tete. Sa, mezanmi gade pil pans mwen mezanmi nan videyo. Pou di m ka lage sa sou YouTube Jezi. M ap eseye kanmenm. Antouka guys, pou nou tout. Men ni. M te nan, kòman bagay sa rele? Mwen te nan beny, like, tankou bagay cho. Ou konprann? Fò nou kenbe ti kò an djanm. Lè w fin ouvè konsa, yon timoun, men ni. Sou timoun sa, e de li m ap pale a, pa de lòt non. Lè w fin ouvè sou li, men ni, men kòman w fè ti videyo a, avèk tè manmèl pandje. Men ni, l ap tete. Ok. Mezanmi, eskize mwen pou tèt mwen an. E paske m pa vle nou di ke mwen bliye nou, mwen vle wè Sara. E men ni, men Sara. Nou wè Sara? Tèt la poko penyen. Tèt la on jan. Mezanmi, m pa konn ki jan li non, se jan maskilen oubyen jan feminen. On moun di m non, si se pliryèl. M pa konnen kòm m ta di pou tèt mwen. Timoun sa toujou ap fè kòlè. Ebyen wè, sa se yon lòt videyo mwen fè pou nou la ankò, mezanmi. Wè, m pa bliye nou non. Priye Bondye pou mwen pou m sou de pye militè mwen, jan ansyen moun yo konn di yo, mezanmi. Pou mwen pote plis vlog pou nou. Paske menm sou chanèl pa m nan, mwen deside m pa fè anyen fake. Tout bagay real, tankou tout bagay, tankou m ta di w se yon reyalite cho. Mwen pa fè anyen, tankou mwen pa mete okenn fake, okenn, tankou mwen pa edit anyen, mwen pa mete okenn thumbnail, tankou bagay fake, tankou bagay kòmsi ki, m just mete m real, gade, gade tèt mwen. Si m pa t real, m t ap mete yon wig, epi m t ap mete, ou konprann? M gon jan m t ap ye, men ni. Men kòman m ye mezanmi. Po vant mwen nwè, figi m wouj. M douko. M douko, m douko, mezanmi m douko. M pa konn ak ki krèm non, but m douko. But guys, jan m di nou an, mwen ap fè tout sakrifis ke mwen genyen nan pouvwa mwen pou mwen ban nou anpil detay de bebe. Menm lè Alex toujou ap di m Sarah, fò fè videyo pou moun yo, wè kòman moun yo renmen bebe. Of course m konnen moun yo renmen bebe. M te ka fè plis toujou men pafwa, nou konnen moun ki manman yo, nou konnen wi mizè m ap pase. Pafwa menm yon ti dòmi m pa ka fè non leswa. Le maten menm epi rèd, m pa ka fè anyen paske fò mwen take care li, fò m take care tèt mwen, fò m fè travay, fò m fè sa m gen pou m fè. Vrèman mwen pa vrèman gen tan mezanmi, fò nou ka konprann sa paske mwen pa jwenn tankou gen anpil moun ki akouche, ki jwenn èd manman, èd fanmi ki pwòch, but malerezman, mwen pa gen manman m avè m la, papa m trè lwen mwen. Bagay yo pa fasil, tach yo difisil, nou konprann? But mwen fè tout mwayen posib mwen. Gade kòman m parèt jodi a. Ta di jodi a la Sarah ta parèt a tèt li konsa. Oh, Jesus! Pou di se mwen, si manman m tonbe sou videyo sa, l ka kouri wi, l ka di, oh. Sa se pa pitit mwen, sa se yon lòt. Ebyen yo pa ka manje l, yo dejwe l. Se konsa, mwen pote l pou nou mezanmi. Antouka, sa se ditèl la, wè. L ap tete, epi l ap bwè lèt. Sa vle di l ap fè lè de. Epi lè l rete l konnen, li ka bat mwen. Ok.